Mwen di bonjou a tout fanatik mwen nèt an jeneralman k ap swiv mwen sa ki vle bon ougan. Jodi a, bingo avèk Mèt Deblay, pa gen dan k ap griyen. Jodi a m pote yon sipèl boul pou nou. Ou wè boul sa a n ap jwe l jodi, n ap jwe l demen si Bondye vle. Pou nou pa di m pa t di nou sa. Men se yon mayay l ap soti ladan l. N ap kapab jwe 21, 72, 39 nan bòlèt Nouyòk la. Ok, n ap jwe 72, 93, 12 nan bòlèt Florida. Ok, jodi a, m vin anonse tout moun k ap swiv mwen sa ki vle bon gan. M vin di nou youn di lòt. Ok, m remèsye nou anpil. Ok, kontinye pataje video sa pou plis moun kapab wè l. M remèsye nou anpil pou sa nou fè pou mwen sou TikTok e swa sou YouTube. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl YouTube sa e ki pataje video sa ki fè moun kapab wè moun sa ki vle bon gan. E m ap kontinye travay pou nou, m ap kontinye fè pi bèl travay pou nou nan sosyete a. Ke mwen menm, mwen se yon moun, mwen pa tèlman gen tan paske m ap travay chak jou. Konprann? E sa k fè ke gen anpil moun ki ekri mwen, m poko ka fè yo repons paske m ap travay. Paske ou konnen lè espri ap travay, mwen pa gen lè, m pa gentan gen tan pou m al verifye moun ki ekri m. Men, tout moun ki ekri m, nou mèt tann mwen, m ap fè nou repons. Ok. Mèsi a chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl YouTube sa e ki te abòne sou TikTok tou. M ap kontinye travay pou nou. M remèsye nou youn pa youn sou YouTube ki fè chanèl sa rive kote l rive a. E men m ap kontinye ede moun tou. E toujou ban m sipò nou. E m renmen nou tout. Mwen se moun sa ki vle bon gan. Apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi dyab la. M di nou jodi a, n ap jwe boul sa jodi a avè demen si Bondye vle. 21 72 39. Ou wè boul sa? L ap soti nan mayay ant 21 39 e 21 72 e 72 39. Tande! Al jwe bòlèt sa pou nou kapab genyen. Ou wè jodi a la, a demen si Bondye vle, boul sa ap fè piyay nan bòlèt la. Toujou kontinye al sipòte moun sa ki vle bon gan. E abòne avèk TikTok la, a chak fwa ke nou lage yon videyo pou nou kapab jwenn li. Al swiv videyo sa sou YouTube. Al nan pwofil TikTok la, l ap mennen w al sou chanèl la dwat. Kite yon abòne.